Salut mes amours, jodi ankò mwen retounen avèk yon nouvo videyo kote ke m pral montre w kijan pou fè tretman pou cheve w. Ou menm ki gen cheve w k ap kase, ou menm cheve a rete konsa l ap degrennen nan men w, w ap fè chit nan mitan tèt ou konprann, cheve w ap kase bout bout, ebyen Landy Béni de Dieu pote yon tretman ki pral grandi cheve a ba ou yon moman. Pa neglije abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa pou kapab jwenn tout nouvo resèt nou yo ki gen pou soti san pwoblèm. Kite yon kòmantè, tape m yon like, montre m ke w renmen travay la nap avanse pou pi devan. Jodi a pa bliye m te di w mwen vin montre w kijan pou fè tretman pou cheve w. Nap bezwen engredyan sa yo ki se jenjanm, Men ni, ak tout po m byen lave l, ki se avèk lay, men ni, lay moun fè manje a, epi lwil maskreti. Se 3 bagay sa yo n ap gen bezwen pou nou ka kòmanse tretman cheve an, bagay ki pral ba w cheve on moman. Sèlman m p ap bliye di nou fanatik mwen yo, moun ki gen bò tèt kale, bò tèt manje koub wòz wòz yo, M pap di nou sa cheri m nan map pot medikaman pou nou ok nan pwochen videyo ou yo kap vini an m pa bezwen konnen sa lap ye bon m pap di segon an non nan videyo kap vini yo map pote tretman pou moun ki gen bò tèt kale wòz yo ok kreyòl pale mezanmi kreyòl konprann nou kale lay lan pou nou kap kòmanse tretman an pou cheve an nou kale lay nou ok byen kale. Lè m fin kale lay la. Ok, ki sa m fè? Mwen p ap kale jenjanm nan silvouplè. Epi jenjanm nan se jenjanm pike li ye. Pa jenjanm dous non, jenjanm pike. Lè m fin kale lay lan kounye an la, m pral antre nan graje a kounye a. M pral graje yo, sa m pa p blende yo, ok? M pa p blende l, paske pou blende, pou l blende fòk li te gon ti dlo pou li ajoute fòs blende a byen rapid. Ok. Pran jenjanm mwen kounye a ak tout po, silvouplè. Mwen graje jenjanm mwen, ok? M kòmanse fò nan graje, mezanmi. Paske avan yè, e zong nan te graje, m ap pèdi ti zong mwen yo konsa. Kontinye graje la. Graje jenjanm nan byen graje. Kounye a, lè m fin graje lay lan avèk tout jenjanm nan, m mele yo. Mwen mele yo, men ni, men kòman l fèt, men kòman l ye la, ok. Nou jwenn wè, li gen ji ladan, nou jwenn tout afè m nèt. M pa ankouraje moun pile l, paske lè w pile l la, w manke jwenn ji lalo, e, pa lalwa non, ji lay lan ansanm avèk jenjanm lan. Kounye a, m pral ajoute lwil maskreti ladan. Kòm se yon tretman m ap fè pou m montre nou, ok, m ap ajoute 3 kiyè lwil maskreti, men, otan de fwa w ka vide lwil maskreti, met anpil lwil maskreti pou boutèy la ka genyen bon kou, paske jenjanm nan avèk lay lan ap bwè lwil maskreti a. Mwen menm se montre m ap montre nou, ok? M kapab ajoute yon ti gout ankò. Se montre m ap montre fanatik mwen yo. Mwen pa bezwen itilize anpil lwil maskreti. Men se nou menm ki pral met anpil lwil maskreti. Fòk nou met anpil lwil maskreti ladan epi nou mete l nan yon bokal. Men, men tretman. Ok, se konsa mezanmi, mwen fin prepare tretman pou cheve. Tretman pou moun ki genyen cheve l k ap kase, ou pa ka gen cheve nan tèt ou, ebyen men tretman pou agrandi cheve w. Kijan w ap itilize tretman sa? W ap pran l, w ap mete l nan yon bokal. Pandan w fin mete l nan bokal lan, epi w ap vide anpil lwil maskreti ladan l, paske fòk lwil maskreti anpil ladan l. Mwen menm m te di, m di nou sa deja. Kòm se montre m ap montre nou, mwen mete lwil maskreti sa pou m ka fè melanj lan. Wè kòman l vin ye? Wè, ou fin, lè w fin met lwil maskreti an, ou byen melanje l, ok, ou byen bat li. W ap mete li nan yon bokal. Lè w fin mete l nan bokal la, souple, w ap itilize l chak lè w pral lave cheve an. W ap pase l nan kwi cheve an, w ap kite l fè 1 heure de tan nan kwi cheve an. Lè w fin pase l sou po, byen mase l, ou fin pase l nan kwi cheve an avèk tout sa nèt, avèk tout lwil la, avèk tout jenjanm nan, san w pa etire ma. Tout ma, tout jenjanm, tout lwil maskreti an, ou pase l nan kwi cheve an, epi w mase l. Ou mase cheve an byen mase pou po tèt lan cho. Aprè sa, ou pran yon kapichon, ou mete nan, ou kouvri cheve an. Lè w fin kouvri cheve an avèk kapichon an, W ap kite l fè 15 minit avèk kapichon an nan tèt ou. Apre sa, w ap etire l. Apre 15 minit li fin fè ak kapichon an, w ap etire l. W ap kite kounye a tretman byen antre nan kwi cheve an pandan 1 è de tan. Ok? Veut dire, l ap fè 1 è de tan, 15 minit nan tèt lan. Tretman fè 1 è de tan, 15 minit nan tèt lan. 1 è de tan w ap kite tretman fè avèk 15 minit w ap mete kapichon an ladan nan fè 1 è de tan, 15 minit. Se konsa w ap itilize tretman sa a chak lè w pral lave cheve w. Lè w fin kite l fè 1 è de tan, 15 minit lan, ou lave cheve an, ou rense cheve an avèk yon ti dlo kèd. Pa rense l ak dlo frèt silvouplè. Ou rense cheve an avèk yon ti dlo kèd. Sa k pase? Sa k fè w pa rense cheve avèk dlo frèt? Se paske l te gen kapichon ladan l ki te gentan rechofe kwi cheve an. Tèt lan, po tèt lan te gentan rechofe, ou pa ka al mete dlo frèt ladan l, li pa bon pou ou. W ap itilize yon ti dlo kyèd pou w rense cheve an lè w fin lave l. M panse ke nou te byen tande tout sa m di nan resèt la, nan tretman cheve an. Silvouplè aplike jan m di nou an epi n ap ban m nouvèl la. N ap wè kòman cheve nou ap pouse pann sou do, pann sou do epi n ap di waw Landy Béni de Dieu ap pot bagay pou nou vre nan kay lan. Mwen te di nou gen bagay ebyen mwen menm ebyen mwen ban nou bagay mezanmi. Ok al aplike video a al byen enjoy video an konsa nap re wè ankò lundi si Dieu veut nan yon lòt resèt pou kò a oubyen pou cheve pou vant m pa konnen kisa lap ye men nap re wè ankò merci bye bye.